Non pa m se Robenson Sifra, kòm nou konnen deja, se mwen menm ki prezante emisyon Sa w dwe konnen, yon emisyon ki pase sou chanèl YouTube Revelasyon Pwodiksyon epi paj Facebook Revelasyon Pwodiksyon. Jounen jodi a nou ka remake nan do m nan, mwen nan do ma, ma nan do m nan trè orijinal, hen. A vle di mwen nan lakou Vila Machin, nevyèm lokalite nan dezyèm seksyon Petit Dèdin. Mwen avèk yon kamarad la ki pral pale avèk nou de tradisyon ki toujou fèt chak 6 janvye, men toujou se nan lakou Lestè ke nou ye, komin Lestè, men se dezyèm seksyon. Ebyen, m ap kite pou kamarad la l prezante l avan menm ke nou antre nan ti kozri ke nou pral fè a. Sa k ap fèt brother, kòman ou ye? Mwen trè byen gras a Dye, e pou ou kòman sa ye? Yeah, n ap pale avèk kiyès? Ou pale avèk Mèt Wadly. Mèt Wadly, Mèt Wadly Sinerien. M wè kòm dabitid nou toujou fè teyat, e pa sèl teyat la, paske m sot nan yon teyat la m wè bèl dekorasyon, timoun yo ap mete anbyans, e gen yon jèn demwazèl ki ekri yon trè bèl tèks, epi yo di m gen lòt bagay ki pral fèt toujou pandan sware a. Poukisa nou fè aktivite sa chak 6 janvye? Bon, nou fè aktivite sa chak 6 janvye espesyalman pou nou kapab make nesans zòn nan. Zòn nan se yon zòn, m te kapab di w, se moun ki mete ansanm ki pou rann zòn nan li menm li rete vivan. Espesyalman nou gen avè nou Walner, nou gen Peyizan ki se Roman. Donk mesye sa yo ki se 2 gwo potorik gason anndan kominote a ki toujou mete ansanm avèk nou pou nou rann sa wè k ap fèt la posib la, paske sa se yon bagay ki make zòn nan li ye, Ok. aktivite sa. E aprè teyat la m ap gade la, ki lòt aktivite nou gen, nou konn mete sou pye jou 6 Nan jou 6 sa la, nou konn gen plizyè bagay. Nou konn gen jwe domino, nou konn gen tiraj. Ok. M pa konnen pou yon rezon ou pou yon lòt poukisa tiraj la li menm pou ane sa ke l li pa fèt. Ok. Alò mwen m pa konnen. Men konn gen anpil bagay ki konn fèt nan jou sa. Ok. Nan jou 6 sa la. E sa vle di teyat la sèlman k ap fèt jodi a? Pou jodi, pou jounen jodi a la, teyat la ap fèt. Men ap gen lòt aktivite wi, e pou pita nèt se pwogram k ap fèt, bagay sa yo. Ok, pwogram kisa l ap gen nan pwogram nan? Pwogram DJ. Oh, ap gen DJ, e paske m tande w pale de yon afè de kwaze le 8. Egzakteman. Èske, kisa yon moun ki pa moun Lestè oubyen ki pa moun Vila Machin, si pa egzanp li ta deside l di l ap vin Vila Machin, kisa li, si l vini l ap aprann oubyen kisa li ka jwenn kòm kilti k ap fè l byen? Monchè, si l vini, m garanti ke l p ap pèdi. Paske, ou konnen sosyete nou an, nou gen anpil bagay ki ale. Ok. Anpil koutim ke nou te gen ki ale, se sa menm jou, e chak 6 janvye nou pran plezi pou nou fè. Se retounen avèk sistèm ansyen yo. Ok. Menm bagay ki te konn pase otravè de la sosyete kote ke nou remete yo an aktivite ankò. An aktivite. Trè byen. Se sa. Men e kòman nou wè moun yo resevwa aktivite sa chak lè n ap fè l? Èske pa konn gen dezòd? Bon. Èske kè moun yo kontan? Èske moun yo kontribye pou yo fè l? M kapab di w, si w ta fè yon vire nan espas sa la, w ap wè gen anpil moun. Paske se yon bagay moun yo renmen. Ok. Yo renmen vini nan vilaj la chak jou sa la. Ok. Paske vilaj la bay anpil anbyans, anpil avantaj nan jou sa la. Poko janm yon jou n ap fè aktivite gon dezòd ki deklare la? Pa konn gen Ok. dezòd. Paske moun ki vin la yo se moun ki plizoumwen vin pran plezi anbyans yo, yo vin retounen, yo vin dakò retounen nan Nan rasin yo. Rasin yo, egzakteman. Ya, nan koutim ki te konn gen depi nan ansyen tan yo, n ap remete yo. Pa egzanp, ou konn wè mesye konn ap fè doukounou. Wi, m sonje lane dènyè ou te di sa, men m ta pral mande w ti doukounou la, genlè pa gen. Pa gen lalo, pa gen doukounou. Non, jodi a la, nou pa prepare. Konn sa m vle di w? Donk sa yo konn ap fèt la. E n ap di moun yo ke nou Vila Machin, m panse nou p ap fè anpil tan. Si yon lè pandan pa gen aktivite m ta deside mwen avèk de twa zanmi m vin Vila Machin, kisa m ka jwenn kòm anbyans andeyò de peyizaj la m renmen? Bon, sa w ka jwenn kòm anbyans, si w ap gade dèyè nou an la, w ap wè nou gen espas sa a kote ke mesye yo fè pwòpte ladan l. Ok. Yo gen kannòt kote yo mete, ou ka pran, ou vasiye kò w, donk ou benyen. Pa egzanp, ou rilakse w, w ap jwenn bagay pou distrè w la, paske gen bon bagay, w ap wè kote nou kanpe a la, se yon detant ke nou fè, si yon moun vini, li kapab repoze li. Monchè, mèsi anpil, m panse se te yon plezi. E. Se yon plezi pou mwen, pou mwen remèsye w, paske ou vini la a, ou vin pran imaj nou pou voye ale pli lwen, pou fè tande ke gen moun nan dezyèm seksyon. Mèsi anpil. Dakò, mèsi. Se te yon plezi. Ya. Ya. Dakò.